Nou di Bondye mèsi nan lavi chak lidè tou maten an ki dakò pou rann pèp Bondye a mache nan ladwati, nan chemen dwat, nan bon liy atravè pawòl de Dye. E maten an nou vini pou nou prezante w mesay pawòl Bondye maten an. Men, nan nou menm nou konnen nou pap twò dire ansanm avèk ou, nou pral voye w. Pran Bib ou avè m, se nan Jan 12, vèsè 20 a 26. Jan 12, vèsè 20 a 26. Maten an nou vin prezante w la parole de Dieu. Men nou menm nou pa konn anyen, se Bib la ki pral pale. Se Bib la ki pral pale maten an. Èske nou jwenn li? Jan 12, vèsè 20 a 26. Ok. Pawòl la li o non de Jezi. Te gen kèk moun peyi Lagrès, nan moun ki te vin Jerizalèm pou adore pandan fèt la. Y al jwenn Filip, ki te moun Bètsayda nan peyi Galile. Yo di l konsa, Mesye, nou ta renmen wè Jezi. Filip al di Andre sa, epi yo tou de al di Jezi sa. Jezi reponn yo, Kounye a, lè a rive pou moun Bondye voye nan lachè a resevwa lwanj ki pou li a. Sa m ap di nou la a, se vre, yon grenn mayi ap rete poukont li toutotan li pa tonbe atè pou l mouri. Men tou, si l mouri, l ap bay anpil grenn. Moun ki renmen lavi l ap pèdi li, men moun ki rayi lavi li pandan l sou latè a, l ap konsève l pou lavi ki p ap janm fini an. Vèsè 26. Si yon moun ap sèvi m, vigil. Si yon moun ap sèvi m, se pou l swiv mwen tou. Konsa, kote m a ye a, sèvitè mwen va la tou. Papa m va leve tèt tout moun k ap sèvi mwen. La parole du Seigneur. Maten an, nou vin prezante w de moun k ap swiv Jezi avèk k ap sèvi Jezi. Maten an nou vin prezante w de karakteristik moun ki di y ap sèvi Jezi e y ap swiv Jezi Kris. Pou nou ale byen lwen, jan nou di w la, nou p ap twò dire avè w, n ap bay lè pou sèvitè a fè reyinyon l. Gen yon pasaj ki esplike nou kote Jezi Kris bay 4000 moun manje. Men 4000 moun nan yo konte se 4000 gason nan epòk la. Yo pa t konte fi pami lafoul, ni timoun piti. Yo te konte sèlman gason. Yo konte 4000 gason, san konte fanm ak timoun, Bondye, Jezi Kris, te bay manje pandan pakou l sou latè. Pandan Jezi rele disip yo, li te nan fòmasyon nan ansèyman pawòl Bondye ansanm avèk foul moun yo, li t ap geri dè maladi, dè enfimite, dè moun ki te gen pwoblèm grav. Li t ap geri yo e l t ap montre moun yo chemen levanjil e l t ap pale moun yo de li menm menm. Se yon pakèt bagay m di w la. Li t ap pale moun yo de li menm menm. Li rive yon lè, li rele disip yo. Li di, Kisa nou ta bay moun sa yo la a? Paske, depi maten yo la ansanm avèk nou, yo chita, y ap tande pawòl, y ap sèvi nou, n ap dyaloge avèk yo, y ap tande sa n ap di. Gen timoun k avèk yo, gen moun ki pa gen kapasite pou yo pase yon jounen san manje, san yo pa bwè. E jiska mentnan sa m ap di w la, gen toujou. Gen moun si w mete l chita la pou l pase yon jounen la, si w pa ba l anyen, li p ap ka moute mòn nan pou l al lakay li. Feblès ap pote l ale. Pandan Jezi reyalize sa, li di, Mesye, kisa nou gen la pou nou bay moun yo anvan nou voye yo ale pou feblès pa pran yo nan wout? Mesye yo reponn, Nou gen senk pen, de pwason la. Men lapawòl de Dye di nou, se pa paske Jezi Kris konnen li menm nan li menm li pa t gen anyen pou l te bay moun yo pou yo te manje, pou yo te bwè, men l t ap gade ki kote disip yo ye, kisa yo t ap fè. Nou ka pran egzanp la, Dyak Risson gen dwa la. Epi, pèp la reyini, n ap adore, chante, tande mesaj. Epi l konnen gon chodyè diri k ap kwit pou pèp la manje. Epi l rele Dyak Nesi, li di Dyak Nesi, sa n ta bay pèp la la? Kisa n ta ba yo la? Kounye a l pral gade ki atitid, kòman m pral aji mwen menm pandan l poze m kesyon sa. Men nèg yo reponn, gen senk pen a de pwason. Jezi Kris pran senk pen a de pwason an, li leve yo anlè, li di Bondye mèsi. Epi l kase l, li bay disip li yo, li di disip yo bay pèp la manje. Pandan pèp la fin manje, yo fin bwè. Kounye a, Jezi Kris gon lòt etap ke l pral pase avèk foul pèp la ki la. Apre yo fin manje, yo fin bwè, Jezi Kris pral antre yo nan lapawòl. Jezi Kris pral pale yo de li menm menm. Ki moun li ye, poukisa l vin sou latè, kisa l vin fè. Men pandan l antre nan detay sa yo, pa bliye, pandan m ap di w sa la, gen moun k ap tande m la, se paske li pa gen yon pitit ki fè li chache kote Bondye ye. Gen moun k ap tande m la, se paske bagay yo ap mal mache pou li. Gon sèvitè k te kanpe devan l ki te di l, depi l vin jwenn Kris, bagay yo ap chanje nan lavi l, l ap vin yon lòt moun. Men pa bliye ou menm k ap tande m la, e kèlkeswa kote w ap tande m atravè lèzonn, pa bliye Jezi Kris pa gen rapò avèk moun sou latè pou l ba w bèl kay. Sa n tande pawòl sa m ap di la maten? Sa m ap di w la, li wo anpil. Jezi Kris pa gen kondisyon avèk ou pou l mete yon bèl machin anba dèyè w pou w woule. Jezi Kris pa gen kondisyon, l pa gen pwomès avèk ou pou l fè w vwayaje. M ta vle nou tande m byen maten. Jezi Kris pa gen pwomès ke l fè w ke sou latè ou pral byen viv, ou pral byen vire. Men Jezi Kris gen yon pwomès, Jezi Kris gen yon kondisyon avèk ou, se lavi etènèl. Frape men w nan syèl la pou Bondye. Jezi Kris, li gen kondisyon avèk ou, lavi etènèl. Men pandan Jezi Kris rele foul la, rele nèg yo, li mete yo chita, li di, mesye, kounye a, m fin ban nou manje k ap satilfè kò nou. M fin ban nou manje k ap satilfè nou pandan nou sou latè la. Men chita la mesye, chita la foul la, m pral ba nou yon bagay k ap bon pou nou, pou tout lavi nou menm ke n ap mouri, n ap viv ankò. Jezi Kris kòmanse pale avèk foul la, avèk pèp la, de li menm moun Bondye voye nan lachè a. Li soti nan syèl, se pou l vin bay lavi etènèl. Moun ki pa gen yo nan lavi l, ou p ap gen lavi etènèl. Moun ki p ap swiv mwen, ou p ap gen lavi etènèl. Men, gen moun, pandan yo fin tande pawòl sa a pami foul la, E kòmsi m te la. Gen, pa egzanp, si m fè kòl avèk Dyak Wilson, oubyen m fè kòl avèk Dyak Tony, pandan m tande Jezi Kris ap di pawòl sa a, m rele Dyak Tony apa. M di, Mesye, bon, jan m tande la a, apa Jezi Kris di li vin pou l bay lavi etènèl? Bon, m rense manje m vin chache. Sa misye ap di konsa? M rele Dyak Tony, m di Dyak Tony, bon, sa k pase? Pou sa nou te vin la a, se pa sa n wè vre non. Apa misye fin ba nou manje, kounye a l vin ak de tèt l ap pale. Misye genlè fou. Kòman misye ap di l ap ban m lavi etènèl? Kòman misye fè di lè m mouri m ap reviv ankò? Li menm sou 3 jou, l ap mouri, l ap retounen leve ankò sou 3 jou. Kèt! Bagay la boulvèse foul la. Gen moun ki pa t vini pou yo te gen lavi etènèl. Gen moun ki pa t vini pou yo te swiv Kris la. E sa k fè maten an m ap di w, mwen vin prezante w de tip de moun. Gen moun k ap sèvi Jezi Kris, gen moun k ap swiv Jezi Kris. Talè m pral ba w moun k ap sèvi Jezi Kris, men ki p ap swiv Jezi Kris. Pandan yo tande pawòl sa a, yo di, Non, mwen m p ap rete. Paske mwen m pa t vini pou m te swiv nonm sa a. Mwen te vini, mwen gen yon pwoblèm pou nonm nan rezoud pwoblèm nan pou m al lakay mwen. Mwen vini, m te bezwen yon mari pou misye pwononse yon pawòl sou mwen lè m sot deyò a pou m jwenn yon mennaj. M pa t vini pou Jezi Kris te ban m lavi etènèl. Sa misye ap di m la? Yo kòmanse vire ale. Moun yo kòmanse vire al fè wout yo. Men Jezi Kris pral di nèg yo yon bagay. Paske jan m te di w talè a, Jezi Kris pa gen pwomès li fè w ke l ap ba w byen sou latè, men li gen yon pwomès ke l fè w, l ap ba w lavi etènèl ki p ap janm fini an, l ap ba w Bondye pou mete nan lavi w. Kounye a, lè moun yo kòmanse degalita, yo kòmanse ale, y ale, Jezi Kris di, Mesye, sa k pase konsa? Apa moun yo fin ale? A! Apa moun yo e manje yo te vin manje? A! Gen moun k ap tande m la wè ou menm, si se yon pitit ke w te vin chache kay Bondye, retire sa nan tèt ou. Paske Bondye pa gen kondisyon pitit ansanm avè w. Bondye pa gen kondisyon yon bèl mari, yon bo mari ansanm avè w. Li pa gen kondisyon yon bon madanm avè w. Jezi Kris gen kondisyon pou l ba w lavi etènèl. Men sa lè w ti jan di a maten an, lè w ti jan di, paske gen moun. Yo vin sèvi Jezi Kris pou yo kapab resevwa yon bagay an retou. Men bagay la se kisa l ye? Si l pa gen bèl kay, pou l jwenn yon bèl kay. Si l pa gon machin, pou l gen yon bèl machin. Si l pa gen mari, pou l jwenn mari. Si l pa gen pitit, pou l jwenn pitit. Men Jezi Kris pa nan tout bagay sa ansanm avè w. Yo kòmanse vire ale. Jezi Kris rele nèg yo. Li di, Mesye, e nou menm menm? Apa tout moun fin vire, y ale. Epi nou menm nou chita la a. Kisa n ap fè la a menm? Men gon towo ki rele Pyè. Pyè kanpe, li di, Mèt, bon, se nan ou menm ki gen lavi ki p ap janm fini an. Ki kote m prale? Kote m prale a, m p ap jwenn lavi etènèl. Kote m prale a, m p ap jwenn lavi ki p ap janm fini an. Se nan ou ki gen lavi etènèl. Men se la m ap rete. Konbyen moun maten an ki dakò pou l rete lakay Bondye? Ayayay. Konbyen moun maten an ki dakò pou l swiv Jezi Kris, men se pa sèvi Jezi Kris? Ayayay. Tande sa m ap di a non. Konbyen moun maten an ki dakò pou l swiv Jezi, men se pa sèvi Jezi Kris? Maten an n ap bezwen, nou pral montre w moun k ap sèvi Jezi Kris, men ki p ap swiv Jezi Kris maten an. Nou pral fè Bib la pale pou w konnen moun k ap sèvi Jezi Kris, moun k ap swiv Jezi Kris. Ann ale, Matye 23, Sè Danyèl, pran pou nou amiko, paske se pa pou tèt nou m ap pale. Ann ale. Nou pral wè. Matye 23, ou mèt kòmanse ladan l menm. Pran mikwo. Matye 23, vèsè premye. Apre sa, Jezi pale ak foul moun yo ansanm ak disip li yo, li di yo, Direktè lalwa yo ak Farizyen yo la pou esplike lalwa Moyiz la. A, tande la, kanpe la, kanpe la. Nou pa pral vit, tande. Gen moun k ap tande m maten an, li la, li plase nan tanp la pou l sèvi Jezi Kris. M ta vle w pran sans sa m ap di a. Li la, li plase nan tanp la pou l sèvi Jezi Kris. Men l p ap swiv Jezi Kris. Yo la, direktè lalwa yo avèk Farizyen yo, yo te la pou yo moutre moun lalwa Moyiz la, kisa lalwa di pou yo fè, men yo menm yo p ap fè sa lalwa di yo fè. Moun sa yo, se moun k ap sèvi Jezi Kris, men ki p ap swiv Jezi Kris. Ann ale, sèvant. Se pou nou koute yo, se pou nou fè tou sa yo di nou fè. A, tande. Se pou nou koute yo, mwen menm k ap pale avèk ou la a, se sa m ap di w la, pran sa m ap di w la. Men depi w wè m ap mache kwochi, mwen pa mache dwat, pa okipe m, kite m nan liy mwen, ou menm sa m moutre w la, pran l. Pran l. Resevwa l, mete l nan dyakout ou pou l sèvi w demen. Ann ale. Men, pa fè tankou yo. A, tande. Men pa fè tankou yo. Ann ale. Paske yo menm yo pa fè sa, paske yo menm yo pa fè sa yo di nou fè. Ann ale. Yo mare gwo chay lou yo mete sou zèpòl lòt moun. Yes. Men, yo menm, y ap leve yon ti pwent dwèt pou.